tout sa ki antoure rapò seksyèl ant fi avèk gason, bagay sa yo rete yon bagay ki trè sibtil. Atant fi avèk gason nan rapò seksyèl, yo diferan. E quand il s'agit de gason, yo toujou mete yon vye ide nan tèt yo, m vle pale de medam yo. Ebyen medam, m vle nou mete sa nan tèt nou ke menm jan nou menm dèfwa nou gen egzijans lè n ap fè sèks, se konsa tou gason an tou li menm li gen egzijans tou. Menm jan fi yo womantik e sansib, nou menm tou gason, nou womantik e sansib nan rapò seksyèl. Lè gason an vle pataje atant li li genyen lè l ap fè sèks avèk nou, nou toujou twouve sa se yon bagay ki pa fè nou byen, ki pa fè nou plezi nan jan gason ap di men sa l vle, men sa l vle, sa konn deranje nou. Nou menm medam yo, nou konn ap twouve sa ke li deranje nou. E ke lè ke gason an vle ap di nou men sa l vle, men sa li ta renmen, li ta vle di nou atant li, nou toujou panse e ke sa ke l pral di, li pral di ke li vle fon, kòmsi li vle fè yon rapò seksyèl sovaj, li vle kòmsi frape moun nan di, e ke chanje pozisyon, fè de pozisyon ki p ap fè fi a plezi, otomatikman ke lè gason pale de atant li, nou menm medam, jeneralman se sa ke nou met nan tèt nou. E poutan, dèfwa, e pa menm sa vre. Li konn lwen de la reyalite ke gason an genyen kòm atant. Eben, ann dekouvri ansanm kisa gason an reyèlman bezwen nan rapò seksyèl. Ann gade ansanm medam. Men avan nou di sa, si se premyè fwa ke w ap vizite chanèl la, n ap mande w pou w abone avèk nou pou w kapab toujou jwenn de videyo enteresant menm jan avèk sa ke w ap gade la. N ap fè w konnen ke nou pataje videyo omwen yn fwa pa semèn, sitou sur la sexualité. Premye bagay ke gason an renmen lè ke l ap fè sèks avèk fi a, se ke se sa ke nou rele an bon fransè l'orgasme mutuel. M pral esplike kisa sa ye. Fè lamou enplike ant de patnè yo. Fè lamou se karès, bo moun nan, e ke santi nou sansyèl, manyen youn lòt, antre youn nan lòt e ke anfen pou nou toulède atenn ògas nou. Ebyen medam, mwen vle nou konnen ke lè ke gason an fè tout sa l kapab pou l kapab fè nou atenn ògas nou, pou l kapab fè nou voye, ebyen, e ke nou pataje sa avèk gason an, nou montre gason an ke nou apresye sa, ebyen gason an santi li anfòm, li santi li fyè, li santi li ere lè ke ou pataje sa ansanm avèk li. E dezyèm bagay ke gason renmen lè y ap fè lanmou, se l'enthousiasme au lit. Mwen pral esplike kisa sa ye. Nanpwen bagay gason yo rayi konsa lè ke l ap fè lanmou avèk fi a e ke fi a pa patisipe menm nan lanmou, li kite se sèlman gason k ap fè tout bagay. Nou menm gason, nou renmen lè fi a montre lantouzyasm li diran moman entim sa ke n ap pase a. Yon fi ki rete rèd, li fè kò l byen di, w ap fè lèsèks avè l, li pa fè okenn mouvman, se ou menm k ap fè tou, ebyen pa gen anyen ki eksitan non nan rapò seksyèl sa. Pa panse ke gason an li menm li santi l byen non. Pa gen anyen deksitan nan rapò seksyèl sa. E twazyèm bagay la ke gason renmen lè l ap fè sèks, c'est le silence pendant l'amour. M pral esplike l. Lè gen silans pandan ke n ap fè sèks, sa kapab yon prèv ke nou savoure moman entim ke n ap pase a wi. Men tou, lè ke gon silans absoli, pa gen mouvman, pa gen anyen, yon silans konplè, yon silans total, a, m p ap ba w manti, sa gen yon lòt sinifikasyon pou gason an. Li vin wè pa gen feeling, moun nan pa menm fè yon ti way, menm yon ti alsiyis. Donk, sa vin bay gason an anvi dòmi, pa gen plezi. Ebyen, gason an vle ke ou pou li santi w k ap vibre, pou l santi ke ou santi ke sa l ap fè a mache nan san l. Se sa k fè nou menm gason nou dwe itilize tout sa k depann de nou menm pou lè ke nou nan yon rapò seksyèl pou nou rann li tight, pou nou kapab vivan nan sa ke n ap fè a, pou fi a tou pa santi ke pa gen plezi, li pa wè rezon pou l ap fè efò, pou l ap fè bri, e ke bri a tou pa dwe twòp, men tou gon ti bri, gon ti alsiyis ki dwe vini natirèlman. E katriyèm bagay la, se sa nou rele les préliminaires. M pral esplike l. Kontrèman avèk sa ke nou kapab imajine, jeneralman se medam yo ki renmen les préliminaires. Préliminaire la se kisa l ye? Se sa ke nou kòmanse fè avan menm ke nou antre nan gwo koze yo. Ann di nou kòmanse pa lanmou, beze, souse moun nan, si se fi a, fè ti bèf pou li, eksetera. Souse tout kò l, bo moun nan, pase lang ou sou li, eksetera. Tout sa yo se preliminè. Ebyen, gason an tou renmen sa tou. E sa aprann ke gason an pi eksite e ke sa pèmèt ke li mete w nan setyèm syèl, medam. Ok, sa ap met yon bagay chichik nan tèt li ke l ap byen pase, ebyen li dwe tou rann ou byen pase. E senkyèm bagay la ke gason an renmen lè l ap fè sèks a fi a, se la lumière, la lumière allumée. M pral esplike sa, byen ke nou ka gentan gon ide, m pral esplike l pi byen. Plezi gason an se wè pou l ap gade fi a, swa a kilòt, swa toutouni, pou l ap byen gade kò li, pou l pran tan l, pran san l pou l ap gade kò fi a. Li renmen admire e savoure ekspresyon vizaj fi a lè ke l ap fè lanmou avèk fi a, pou l ap gade l je nan je, pou l ap wè mouvman, jan fi a ap fèmen je l, jan fi a ap vire kò l, li renmen sa pou l ap gade. Ebyen, ou imajine w si w etenn limyè a, ebyen, ou prive de tout plezi sa yo, li pa ka wè tout jan de bagay sa yo, li pa jwenn plezi vrèman, e ke gon bagay ki manke l, li kòmsi w etenn limyè, li pa ka wè anyen, e ke objektif li se wè kò w, wè ke mouvman ke w ap fè, gade w, gade dèyè w, gade tete w, si w anfòm pou l ap byen gade w, gason renmen sa. Ben wi, sa ka rive ke gen fi ki pa vle limyè alimen, ann di gran gran limyè, ebyen nou kapab itilize bouji, balèn, yon bagay kèlkonk ki pou ke gon ti limyè, menm si li pa twò eklere, men omwen gon ti limyè anndan an ki kapab rann rapò seksyèl la pi entim e pi seksi. E sizyèm bagay ke gason renmen lè l ap fè lanmou, se les compliments. Menm jan medam yo renmen lè ke gason yo ap konplimante yo, ebyen se de menm osi ke fi a, anfèt nou menm gason nou renmen lè ke fi a ap konplimante nou de pèfòmans nou. Si gason fè yon efò mezanmi l ap ba w, li dire, li pran san l, li pran tan l, li ap ba w plezi e ke li fè w atenn ògas, li fè w atenn ògas ou, ebyen mezanmi yon ti konpliman sa p ap deranje non. Ebyen medam pa ezite di avèk patenè ou a kèl pwen ke w te apresye moman entim sa, a kèl pwen ke ou santi w byen lè w kote l. E setyèm bagay la, se la communication. Li trè enpòtan pou nou menm medam pou nou fè gason an konnen dezi nou, anvi nou. Fòk nou pale avèk li, di men sa nou renmen, men ki sa ke ou plis renmen lè y ap fè pou ou, avan menm ke nou antame yon rapò seksyèl, s'il le faut, si ke nou, pandan ke w ap kominike ansanm avèk li, ou pataje sa avèk li, ou gentan met gason sou yon pis. Dèfwa fi yo konn di ke yo kite l, se li menm ki gason ki pral chèche konnen sa l renmen, sa l renmen, men sa ka rive ke sa ke w renmen pa lòt fi. Se vre ke gen de bagay ki jeneral, tout fi renmen yo, men genyen tou ki pa jeneral. Gen fi w ap jwenn renmen l, gen fi ki pa renmen l. Se sa k fè li toujou pi bon, se ke ou pataje e dezi ou e anvi ou avèk patenè ou byen avan ke w al fè sèks ansanm avè l. E lè w fè sa, gason ap konnen ke ou gen dezi, ou gen anvi e ke l ap respekte sa e l ap fè tout sa k depann de li pou li kapab fè w jwi de dezi sa yo e de anvi sa yo. E uityèm bagay ke gason renmen lè y ap fè sèks, se la variété des positions. Nou menm gason nou pa renmen woutin seksyèl, ann di chak tan se yon sèl jan nou toujou fè sèks la. E gason yo pa renmen sa. Gason yo toujou vle eseye plizyè pozisyon, plizyè pòz pou li fè ansanm avèk fi a, yon fason pou l kapab varye plezi la, afen ke pou n pa tonbe nan yon motonomi, monotoni nan sèks la. Ebyen medam, fòk nou toujou prè pou nou kapab chanje pozisyon nou, chanje pòz pou nou pa rete nan menm monotoni an. Chak fwa ke nou pral fè sèks, yon sèl fason, yon sèl pozisyon, yon sèl jan ke nou toujou fè sèks la. Gason yo pa renmen sa. E nevyèm bagay ke gason renmen lè y ap fè sèks, se l'effort partagé. M pral di nou kisa sa ye. Se pa toutan non gason yo renmen lè se yo menm ki toujou pran inisyativ pou yo fè lanmou ansanm avèk fi a. Gason yo renmen tou lè se fi a ki pran inisyativ la e ke se li menm ki pi cho e ke li gentan eksite pou li fè lanmou avèk gason an, san menm gason an e pa t gen sa nan tèt li, ou dimwens pa t prepare pou sa, e ke se li menm ki fè tout preparasyon yo. Gason yo renmen lè w siprann yo, lè w fè l sezi, lè l sipri, lè ke w pwopoze l yon bagay ke li pa t atann. Se patenè w li ye, se mennaj ou li ye, se mari w li ye. Eben mezanmi, siprann gason an, fè l etone de yon bagay ke li pa t panse. Gason an vle pou l santi ke ou vle l tout bon vre, pou li gen anvi a, ke pou montre ke enterè ke ou genyen pou dezi sa ke, e moman sa ke ou vle pataje ansanm avèk li a. Laplipa di tan, medam yo bliye ke si gason an tou, li gen emosyon e ke li vle eksprime yo nan yon rapò seksyèl. Yo genlè panse se sèl yo menm ki gen emosyon e sa yo, men pa vrèman, gason an tou li gen emosyon e ke li vle eksprime l nan yon rapò seksyèl. E dizyèm e dènye bagay la, c'est de faire une sieste après l'acte sexuel. Jeneralman, nou menm gason, lè nou fin fè sèks, lè nou fin fè bagay, nou dòmi. E dèfwa sa desi fi a. Kòmsi fi a pa renmen sa. Eben, m vle nou konnen ke reyaksyon sa, lè ke gason an fin fè bagay epi li anvi dòmi, se yon efè byolojik li ye. Se yon efè byolojik, se yon bagay ki nòmal, se yon efè byolojik. Sa ka rive ou jwenn gason ki pa dòmi, men e ke pa anvi, li pa anvi dòmi an non, paske se yon efè byolojik ke li ye. Sa k fè sa, se ke ou konnen ke otomatikman gason atenn ògasm li, e jeneralman otomatikman gason an voye, gason ejakile, eben yo rele yon bagay yo rele le cortex cérébral. Cortex cérébral la li menm li reveye. Eben tou jis aprè ke gason an fin voye, cortex cingulaire et le complexe amygdalien li lage e ke li sèlman la pou l li responsab pou li fè ke gason an li menm gen somèy. Gason ap trè kontan si ke lè ke l fin fè sa, ou kite li fè yon ti dòmi, fè yon ti dòmi, pa anpil tan, men fè yon ti dòmi, fè yon ti repoze, fè yon ti, sa pral depann de kote nou ye, lanbyans nou ye a, kite l fè yon ti dòmi, jis pou l kapab rekipere l e pou l kapab retwouve vigè li. Ebyen, videyo a rive nan bout li jodi a. Mwen di mèsi a tout moun ki te pran san nou, ki te pran tan nou pou te kapab gade videyo sa. Mwen ta byen renmen ba w yon lòt videyo enteresan pou kapab pwofite. Men avan sela, m t ap trè kontan si ou eme videyo sa, ou like li, ou pataje l, ou kòmante, epi ou pataje l avèk tout zanmi w ki sou rezo sosyo yo. E si se premyè fwa ke w ap gade, ou tonbe sou chèn sa, ke w ap gade videyo sa, ebyen pa bliye abone avèk nou pou w kapab toujou okouran de tout nouvèl videyo enteresan ke nou lage omwen yon fwa pa semèn. E ke m garanti ke w p ap regrèt paske nou pataje deja yon pakèt lòt videyo ki gen de bagay ke w ap jwenn e ke ki ap fè ke gen de enfòmasyon ke w pa t konnen ou dimwens ou te konnen ki ap pèmèt ke ou amelyore. Ebyen, n ap mande w pou fè n konn sa nan kòmantè si gen yon bagay ke pou nou menm gason nou ta vle ajoute nan 10 bagay ke m di ke nou renmen lè ke n ap fè sèks, si gen yon bagay nou ta vle ajoute, nou menm fi, si gen bagay ke nou ta vle di tou, pa gen pwoblèm, nou kapab lese yon kòmantè, fè nou konn sa nan kòmantè. E ke w ap toujou gade, w ap voye je w anlè ou dimwens anba, agoch ou dimwens adwat, w ap wè de videyo ki ap vire, ou kapab klike sou li, ou kapab jwenn lòt videyo, ou dimwens ou kapab ale sou tout videyo nou deja lage yo, ou kapab jwenn de bagay ki enteresan. Mwen di w mèsi e n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Babay.